Bonjou, bonswa. Jodi a nou pral pale de yon YouTubeuse k ap fè anpil, pale anpil de li nan news sa ki rele Eliante Matelier. E si w poko wè channel li a, ou kapab ekri non li sou search YouTube la, epi w ap jwenn non li sou Eliante Matelier. Channel sa li dedye l nan yon dam ki ap esplike relasyon li avèk yon lòt fi. E se yon ayisyèn k ap viv nan Lèzetazini. E jodi a nou pral pale konbyen kòb ke ti dam sa fè sou pwòp chanèl pa l la. Nou pral pale de konbyen kòb li fè pa jou, konbyen kòb li fè pa mwa, e konbyen kòb li fè nan tout YouTube, nan tout chanèl YouTube li a. E si nou ale nan chanèl la, lè nou sou chanèl la, aplikasyon di nou ke men valè views li fè pa jou. Nou wè ke nan mars 10, li te kòmanse a 50 000 views pa jou, 50, 60, 50, 60, 50, 50, 60, 50, 60, 16, 12. Nan dènye sa, l desann, genlè l pa prèske monte videyo. Enben, nou kapab wè ke si nou legalize tout views la, nou kapab di ke Eliante fè yon valè de 40 000 views pa jou. Eliante gen yon gwo, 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 yon gwo odyans, yon gwo kominote sou YouTube li a. E majorite moun ki sou YouTube li a, se moun k ap viv lòt bò. Sa vle di 40 000 views sa, nan 40 000 views sa, w ap gen yon bon pousantaj ki monetize, soti nan 40% rive nan 50% ki monetize nan 40 000 views la. Enben, nou pral kalkile konbyen pousantaj n ap mete pou minimòm nan, se 40% ki monetize. E nou di 40 000 views. 40 000 views, konbyen kòb li ye? Konbyen views li ye? Eliante gen yon pousantaj de 16 000 views ki monetize an total sou chanèl YouTube li a. E kounye a la nou pral pou nou konnen konbyen kòb ke yo peye Eliante pou 1000 views, nou prale sou yon videyo ki gen a vwa avèk Eliante. E nou pral wè konbyen yo peye m pou chak 1000 views. Enben, nou wè ke yo ba nou yon CPM de 4 dola 75. Sa vle di, dèyè moun nan, w ap fè yon, dèyè moun nan odyans li soti nan Lèzetazini, moun nan Ewop yo, w ap gen yon gwo, gwo CPM pou 1000 views la. Enben, nou wè ke yo ba nou 4 dola 72. Enben, sa nou pral fè, nou prale nan kalkilatris nou, nou prale mete 16 000 views la, epi nou pral miltipliye l pa 4 dola pwen 72, e nou pral divize l antre 1000, fè ke Madam Eliante fè yon total de 75 dola ameriken pa jou sou chanèl YouTube li a. E nou, kounye a nou pral kalkile konbyen kòb li fè nan dènye mwa sa. Nan dènye mwa sa, aplikasyon di nou konsa ke Eliante fè yon valè de 1 011 000 views. 1 011 000 views, nou pral chache 40% 1 011 000 views, 40% 1 011 000 views. Fè nou ke 444 000 views nan dènye 30 jou a ki monetize. E nou pral rekòmanse, nou mete 444 000 views miltipliye pa 4.72. E nou divize l antre 1000, fè ke ba nou yon valè de 2095 dola ameriken ke Eliante fè nan dènye 30 jou. Kounye a nou pral kalkile konbyen kòb ke Eliante fè nan tout chanèl YouTube li a. Nou prale nan plis enfòmasyon. Aplikasyon di nou ke li fè 21 600 000. E nou pral nan plis enfòmasyon, l ap di nou ke, wi, 21 600 000 views. Enben, nou pral rekòmanse ankò. Nou chache 40%, 21 600 000 views. 21 600 000 views. Fè li ke li gen yon valè de 8 milyon ki monetize sou chanèl YouTube li a. Pou nan 8 milyon sa yo, nou prale sou kalkilatris nou, nou mete 8 milyon miltipliye pa 3, non, 3 non, 4.76, e divize pa 1000, fè ke Eliante gentan fè yon total de 41 000 dola sou chanèl YouTube li a. Enben se te sa videyo a gen nan fwa. M ap mande w ke ou kapab subscribe, abone w, ban yon like. Mèsi e a la pwochèn. Pa bliye pataje.